Peye kay nan bebe. Non, ann ale, chouchou. Balo, hey, balo. E vwala. Ou pa ka pale. Devan la m prale wi cheri. Menm manje ou pa fè anndan an, ou annik ap leve w ap soti ou pa fè yon ti manje, ou pa fè menm yon alimèt m pa jwenn limen yon sigarèt anndan non. Gaz la fini bebe. E depi avè w ou fè gaz kounya pandan m pral fè manje a gaz la fini. Depi avè m fè gaz ou byen di depi avè m fè gaz gaz la gentan wap bouyi pra chèch sou gaz e kòm di w pra chèch e sou chabon pou bouyi pra chèch. Ou deja konnen kòman lavi a ye nan Sendomeng deja. Enben e pa fòt mwen non e paske gaz la fini ki fè m pa fè manje. E kounya kote w pral la kounya? An on kouzen m pitit m hee sou e nèg sa l tèlman chich e l peng. M gon kouzen m ki fèk sot New York kounya la e li menm ki rele m li di li pral pote on ti kòb pou mwen. Kouzen dyaspora. Ya! Kounya la li di e nan èpòt la l prale pou l ka gentan pran avyon pou l ka ale. Kounya la li di li ap pote on ti kòb mwen m wè m gentan ap kouri al pran l la pou m ka fè manje avèk li. Enben degaje w non cheri ale non. Enben oke bebe. Enben oke cheri. N a pale tande boo. Dakò. E ban m di w, pa bliye pot ti poul pou mwen non. Ah m konnen. Oubyen ti pwason fri ou konn mari w renmen sa. Yeah. Enben ale vit cheri. Enben oke bebe. Dakò. Se tankou fi sa pa ta ba l yon 1000 dola. Si kouzen sa ba l 1000 dola vini l vini m ap pran 800 dola ladan l. Pase fanm sa. Fò m konn kòman m ap jere bagay. Si ta panse swiv m ap swiv li, ban m al fè wout mwen. Sa fanm sal. Oh madanm. Se nan pral la. Wi, se nòmal e la pou m ta kwaze ansanm avè w. Kòman? M nan wout mwen. Ou nan wout ou? Vini, vini. Lage m, lage m, lage m. Sa gen la? Ou prese konsa? Bon, ki eta w ye la? M toujou wè l la pitit. Ma, de men blanch. Anyen menm. Se nòmal pou de men w blanch. Ou pa fè nouvèl? Non, sa gen? Ban m zen, ban m zen. Djapopo. Djapopo nan kay la! Sa w tande a, sa w tande a. Mwen menm, m lage pye mwen mwen menm. Depi kilè? M pa t konn bagay sa non. Kòman depi kilè a? An sa fè w wè ta sa a di si m te konnen si w te konnen dyaspora ou te sou tè a, ou kwè se les bagay, ou kwè mwen menm m gentan chanje koulè? Rete la, madanm. Ki kote w pral la? Non, m ret kanpe la m ap pale avè w toujou. M al pran pa m tande. Ou pral pran pa w la? Kòman m pral pran pa m nan? M fèk sot wè mari w lan la wi. Sot wè l nan bren an la. Ki kote isit la? Wi. M kwaze a mawozo a deja. Sa w di, sa w di? An bout pawòl monchè, monchè a fè biznis mwen. E pa bliye m non sista, pa bliye m non. Lè fini tou, pa pran 100 goud, pa pran 20 dola ameriken, pa pran peso, pa pran goud. Ou menm tou wi. Jere m. Ey, pa bliye m non. Kòman m pa bliye w? Pase lakay la wi. Byen pran byen m pran sou teren an kou n ap di pou m pase. A m pa fè lakay ou. M pa gen nouvèl non. Se m pa fè lakay ou. Ey, mezè. Ale non, ale non, m pa kenbe w pitit. Ale, ale, al fè pa w la, al fè pa w la pitit. Dyaspora e lakay ou li ye? Ale non pitit. W ap ban m nouvèl wi. Ey, nou pa pral ou menm? M pral ranje, m pral ranje koze m. Ale non. Pousa? Hey, mezè. Dyaspora antre m pa konnen. Gad eta m. M pa kwè bagay sa vre non mwen ret sou kòm. epi pran wout la a pye, m pa wè kle machin nan. Kot machin nan pakin silvouplè? Non, m pa gen machin. M pa gen machin, cheri. Cheri, m pa gen machin. Kòman w pa gen machin w ap fè lang anndan bouch ou la? M pa gen machin. Ou pa tande sa m di w la, cheri? M pa gen machin. Pale byen! M pa gen mach, aya m pa gen machin. Ya, aya m pa gen machin. Ou gen maklouklou anba lang ou? M pa gen machin, mawozo kreyòl. Bon w pa gen machin epi w vin file fanm ki kanpe la ap tann dyaspora a? Sa sa vle di? Hein? Kòman sa sa vle di? Si m pa gen machin, m pa ka koze avè w? Hein? Ou se yon bèl ti fanm, se yon bèl ti nèg. What is your problem? What is your problem ke genyen? Hey! I am from America. I'm from America. From America. Fout, ou fout pale byen epi m ap reponn ou. Mawozo kreyòl. Talè, lè w ap ouvè djòl ou w ap di mawozo kreyòl. Mwen menm avè w kiyès ou sanble avè mawozo kreyòl? Ou menm! Ou menm ki sanble avè l. Mwen fanm nan ap ouvè djòl li. Ou mèt poze w. Ou mèt poze w. Mwen m ap plumen w. E voye w voye w. Kòman? Voye w voye w. Kòman se voye w voye w? Di w pa jwenn mwen tande. Pa gen pwoblèm, mwen mèt poze w, mèt poze w tande. M ap plumen w. Bon kounye a sa m t al ranmase. Bon, e 50 50 li ye la e. 50 plumen, 50 pa plumen. E vre? M pral ajoute 20 sou li, 70 plumen, apre sa m plumen w. Enben al chèche moun parèy ou pou al di sa, mwen menm m pa konn ranmase w. Fanm mòn. Ou wè poto, ou fèk kare pran poto. Sa pa fout fèk kare pran poto. Sa pa gade w. Gad figi l. Ou te vin plimen, ou vin. Sa fèmen djòl bon, bon ou pran. Ou pa bay. Mèd. Oh, poukisa w pa avè m la? Vin pale w. Ou gen machin? A m gen machin wi, machin nan pa la, m kite l lakay mwen. On woulib m bezwen wi. Lè w ap gade anwo, w ap gade anba. Ou gen paspò? Ki paspò? Ou gen paspò ameriken? M pa gen paspò non, poukisa? Ou pa gen paspò epi w gen machin? Enben monchè, ou pa gen paspò, sou ki non w achte machin ou an? Sou non manman m achte l, sou non manman m achte l. Sou non manman w, mawozo kreyòl. Ki jan mawozo kreyòl la? Yo kanpe w nan yon lari, yo mande w woulib, kounye a w vin ouvri kò w sou moun. Gade, al lave chodyè lakay ou tande. Gad yon fi sou moun mesye. M konn dèyè kisa w ye, dèyè kisa m ye? Dèyè dyaspora w ye, ou pa ka jwenn li. M ta pou ou kòm dyaspora tou, sa k di m pa jwenn? M te bezwen w kòm fanm tou menm. Kò sou mwen, gad yon fi. Figi di, gad longè nonm, gad ti vye jiraf nan jaden. Kò sou mwen, ou pa wè? Ou pa wè? Sa m pa wè a, m pa wè anyen non. Gad figi fi a. Al lave so lakay ou non. Ou bezwen kòb pou al pou pran moto al lakay ou? M ap ba ou wi. Sou moun. Ibrahim. Bon pa vini. Zwen zwen. Kò la sou moun, gad figi l, gad bouda l. Fanm ou ye? Gwo mouda cheri. Mawozo kreyòl. Gade bwa pye nèg la. Fout. Ay cheri kay nan bebe. Wi non an ale chouchou. 3 mwa wi m dwe met kay la. Men mwen tout bagay sou kontwòl cheri. Ou konnen m gen 3 mwa kouran m pa peye. Baby, nan cheri, sa pa anyen baby. E lekòl la tou bebe, ou konnen materyèl yo. Chouchou banm bo, pa fatige w. Ok bon, just banm bilan. Konbyen l vini an tou baby? 3000 dola ameriken. Kòman 3000 dola ameriken cheri? Oh oh. Talè, èt ou pa tande si m di w 3000 dola ameriken? Bon vwayaj mwen ale retou m pa vini pou sa. Bil mwen lòt bò a vini. Oh oh, kòman sa cheri? Sa di ou etone pou 3000 dola ameriken? Non sensèman m etone. Kòman 3000 dola ameriken sa cheri? Enben bon dyaspora ou ye, e pa avèk ameriken w sèvi? Wè m pa nan manti avè w cheri. Mwen sensèman apèn gen 7000 pèso nan pòch mwen la cheri. Mwen se kòman di m ka tou ba w la, sa pa anyen. Talè m poko sa w di? 7000 pèso m gen la. Kòman 7000 pèso a? Ameriken pa sèvi a pèso. Kòman sa cheri? Mwen Chili m sòti, m gen 7000 pèso Chili a pou m pa konnen si m konvèti sa ban m konbyen l ap bay. Bon kounya la yon bwa dyaspora Chili m t ap souse la. Men kòman sa cheri? Sa k gen nan sa? Gade fèy figi l epi li ap mande m sa k gen nan sa ankò. Non mwen m pran sa. Sa m gen m di w m gen. Apèn m gen 7000 pèso mwen m pa m ap ba ou l. Kòman sa chouchou? Kareman l fè m met ajenou nan pye l m ap souse yon bwa k plen mayi, plen kras bagay ladan l. Ou sanble yon moun ki pa janm benyen 3 jou wi. Kòman sa cheri? Ah, m twouve w dwòl anpil wi. Kòman plen kras? Ok, bon plen kras ou t ap souse, sa k pase menm? M t ap souse l bwa meriken, pou kisa m ta pral souse l ankò? Men cheri. Paske m di mari m m ap pot kòb ba li, so. Men m pa konn pèso isit, m pa konn kòb isit. Tankou a 5000 pèso a li ka rive a mouton ban mwen, m pa konnen. Epi w ouvè fèy bèk ou, ou di konsa e dyaspora w ye? Oh, oh. W ap di w se yon mawozo chilyen. Yon mawozo chilyen. Ki ap leve bwa. Byen gade m bro, w ap di mawozo. Oh, oh, ou yon mawozo? Bon, plis sanble, mwen menm an verite mwen menm se pou koulè w m te pran w pou ameriken. An verite si m konn eta sa w te ye, m pa t ap menm frekante w non. Mwen an verite si m konnen kòman w te ye, gade, m t ap tou pase dwat, m t ap menm pito manyen pantalon. Franchman. Oh, ou dwòl anpil wi cheri. Ou pi dwòl. Ou kanpe m sou wout mwen, ban m randevou dyaspora. A sa? Gade de kaka, kote m pran la cheri? Hey! Antouka, antouka. Dyaspora Chili, dyaspora New York, e dyaspora li ye. Lè w ap manje avèk kochon, fò w chèche po kochon, byen gade po kochon pou konn ki kalite kochon li ye. Non, se nòmal, pa kite nenpòt kochon manyen w. Ou wè w manyen m, kounye a w pa wè jan m ap dedouble. Franchman, m sezi. Sa sa la di madanm mwen an. Bonswa, mesye. Bonswa, cheri, kòman ou ye? Mwen byen, ou menm? Ou konnen, n anfòm. Pa vin deranje w, non. Non, pa deranje m, non, cheri. An, kòman m te ka di w sa, non? Sa w genyen? Yon ti kòb ou bezwen prete? Oh, non, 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 pa rive jiske la, oh. Ou di mwen pa konn kòman w te ka di m sa. M pa konn ki jan m ta kòmanse. Madanm, de madanm ou m te vle di yon bagay. Sa genyen? Non, madanm ou pa gen anyen non, li pa gen anyen non, li pa gen anyen, li pa fè aksidan, li pa frape. Pale avè m cheri, pale avè m. Pa pran l mal non sa m pral di w lan. Non, mwen m pa konn sa w ap di m nan. Ou konnen madanm ou pa bon moun? Oh. Ou te kwè chak jou m wè nou ansanm? Se pa zanmi w li ye, ou di m oh. Nou zanmi, men m pa renmen konpòteman madanm ou ap afiche a. Sa, kòman l afiche l konsa? Di madanm ou pa bon moun. Men pale avè m, m konnen zanmi w ye chak jou m pa. Pa di m pale non. Pa fè m bagay konsa cheri. Si w ap di m yon bagay, di m. Talè a la, m sot pase la, sa mwen ap franchman sa fè m mal. Franchman, mwen franchman sa fè m mal. Kè m fè m mal pou ou wi. Non, si w ap di m yon bagay, di m. Kè w fè w mal pou mwen, m pa malad, kè w fè w mal pou mwen. Ou pa gen anyen w ap di m. Ou p ap di m yon bagay ki serye vrèman vre. Ah men ok. Wè madanm ou, m sot pase la anba a. M te kwaze avè l wi. Tounen m tounen m ap pase la, m wè madanm ou konsa mwen rete, l ap bo avèk yon lòt nèg. Ou gen prèv? Pou m bay prèv? Ban m prèv la non. Pou m ba w prèv tou? Oh, ban m yon prèv de sa w di m nan. Si m pa gen yon prèv, kòman m pral fè jije moun nan? Ah, eben. Lè m di l m te wè l t ap bo yon dyaspora, l pa mande m ki bò. Ok, ok, ok. Jan m di w la, pa di mwen k di w m pa avè w. Kòman pou m di mwen k di w? Lè sa kè m mande w yon prèv pou m pa lonmen non moun. W ap desann pi ba a la. W ap vire pa lòt gon an la. W ap wè l kanpe bò kote w wè gen ti bwa yo. W ap wè l. Li kanpe a yon dyaspora. Men, on nèg mwen l ap bo. A on nèg. M pa konnen se dyaspora li ye, m pa konnen. Men w wè l ap bo a on nèg. Men m pa renmen sa l ap fè w la ditou. Enben pa gen pwoblèm cheri. Mèsi anpil. M kontan wi. Ou pa t ap ban mwen? An tout sa w ap di m la pou m te ka ba w lajan? Non, bay serye m pale avè w wi. Oh! Wi men cheri, kenbe sa nan men. Oh, mèsi. Al defann tèt ou. Enben, m pa rete non, m pa di w mèsi anpil non. Jan m di w lan wi. Dakò cheri, m ap rezoud sa, m ap rezoud sa. Enben ok. Dakò. Mèsi. Kounya fanm nan di m pou wè madanm nan ap bo a yon nèg. Fanm nan di m l al kay yon kouzen l dèyè yon kòb. Ou kwè kouzen sa a se yon zen pou l ta ye? Piga se yon kouzen bò kwis. Men m fè madanm mwen konfyans, m pa kwè bagay sa yo. Se radòt manzè ap di. Ban m fin fimen ti bòz mwen. Alè bòz la l te wè nan men m nan wi. Lè moun ti fanm sa yo wè bòz. Pale plis kaka wè fè bòz la manke kase. Antouka mwen m wè la, m kòmanse nève la. M pral gen pou m fout ou 2 kalòt. 2 kalòt? Wap di la? 2 kalòt m pral fout ou. Machè m pap baw manti, wè mwen m regrèt m te ann afè ansanm avèw. M pat konn se moun konsa w te ye non. Ebyen ou poko regrèt. E lè m Kòman sa? Kote m pral la? M pa m pa konprann. Wap pale avèw wap deplase. Oh kòman sa cheri? Talè. Bon m di w, ou wè premye kalòt sa m pral fout ou an? M pral fout ou li paske Lage m, lage m, lage m. Poze w, poze w. Premye kalòt sa m pral fout ou a. M pral fout ou li paske ou di m ou se ameriken. Pandan se tan ou di m son pèson m pa menm kwè sa m t ap di. E dezyèm kòb la pou bwa sale sa ki gen sant afriba a. Men kòman sa? Kòman sa? Sa m genyen li m di m genyen. Talè, fon ti kenbe figi w dwat konsa. Oh, oh, sa cheri, eh, kòman sa lage m? De kalòt m pral fout ou pou respekte fanm. Kòman fout ou de kalòt la? Pou respekte, avanse, avanse. Oh, an kaka sa, kòman sa lage m la? Oh, sa k pase la? Sa k pase la? Lè m te mete ajenou atè a, m t ap pouse bò la, m pa t janm di w t ap lage tèt mwen jan w ap lage ponyèt mwen la non. Men sa m te di w. Kòman sa w te di m nan? Sa m genyen li m di w m genyen, se m di w an bò se m fè, oh, oh. Ah, machè kòman sa lage m papa? M tou pran dòl anpil wi, oh. Ben ok. Sa k pase w menm? M pa gen pwoblèm, ban m 200 dola ameriken kounye a. Kòman m ba w 200 dola cheri? Paske m p ap ka kite w. Non. E mari m nan m di konsa m ap pot lajan ba li, di m pot ti pwason pou li a. Sa m ap pral fè avè l? Ba sa m di a m pa konnen. Mwen m klè ansanm avè w. Bon, m te gentan kòmanse, bon, m te gentan trè sou sa, m p ap ba w manti. M te gentan trè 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 sou sa. M te gentan kòmanse, si w dakò pou fè m voye, m a omwen m ka ba w 150 dola. Men bay 200 dola sa fè kraze m pa gen li m p ap ba w li tou cheri. Kòm ou te gentan kòmanse cheri, w ap fè m voye m ap ba w 150 dola, pa gen pwoblèm. N ap fè l? Wi, bebe. Dakò, manmi. Woy fout! Ok chérie. Waw. Li la manzè ap di m l ap vini, l ap vini, l ap vini. Yon machin pran pàn gaz la menm nan mitan lari. Salut wi. Ah, m tou gen pwoblèm mwen la, piga w vin lage giyon sou mwen la non. Machin mwen tou deja an pàn gaz deja k ap kale m, ou vin sou mwen la, vin di m salut, salut kisa? Gade, gade, gade jan li frekan. Se konsa yo leve w? Elevasyon sa yo ba ou? Kote w wè m kanpe a la, lè w wè m yo, wè yon moun k ap leve m? Èske w wè m gon moun k ap leve m? Men m pa ka vini m salye w etanke yon limena, ou se yon gran kreyòl vini li salye w, m panse w te ka. Madam oubyen mesye sa w ye a, silvouplè wi, chapo ba mwen, m anpil pwoblèm mwen nan mouda m la pa vin ogmante. Gade figi li. Li gen linèt. Silvouplè, se linèt? Wi, se linèt, sa k genyen? Se linèt, silvouplè. Ou panse sou mwen, m ap kase dyòl ou wi. Gade bab li, li gen bèl bab. Ban m di w. Ou wè madanm ou? Sa madanm mwen gen avè w? Pou dat m ap file w. Madanm mwen pa ka pran menm nèg avè w. M pa yon egwi dayè tou ou pa ka file m. Se egwi yo file lè y ap kout. Defwa lè nou nan fènwa nou jwenn moun ap mete nou nan limyè, nou panse se yon afè nou ye. Ban m limyè a non, ban m limyè a m ka wè klè. Madanm ou pa bon. Madanm ou nan piten. Pral gen zen cheri. Dat m ap file w. Dat m ap file w. M pa t gon boutèy gwòg la, misye fè m anvi bwè. Se nòmal pou bwè paske madanm ou ap twonpe w. Mwen menm m pa konn twonpe gason cheri. Wè se te avè m ou te ye cheri. Ou pa bezwen bwè non. Ne bois pas. An bon fransè. Ne bois pas. An bon fransè. Ou fè m anvi sou di madanm mwen nan piten. Fanm mwen fè konfyans anpil la. Bon, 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 m pale avè w cheri. Ban m pale avè w. Mwen m pa nan tripotay. M pa moun ki konn kraze relasyon moun. Machin sa e la yon kouzen ma kouzen madanm mwen kache met anba dèyè m wi. Dyaspora ki sot lotbò. Marilu, Marilu. Kòman Marilu? Marilu. Madanm mwen nan laska. Gade koze mesye. La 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 fè m de bleu. Pale m ap tande w. M gen prèv, m gen prèv cheri. M gen prèv cheri. Ou gen prèv. Men, men, men. Sa, kiyès sa? Ki moun sa k ap bo la? E pa madanm ou? Pral gen zen cheri! Enhen! Enhen! M t ap koze avè w. M t ap koze avè w. Kounye a si se te avè m ou te la, m pa t ap ba w matlo. Men sa n ap fè, men sa n ap fè cheri. Kite ti zagribay la. Kite li, epi mwen menm m deja pou ou. M deja pou ou. M pito pran yon bouzen, m pa pran yon masisi. Kiyès ki masisi a? Ou menm ki masisi ankò. Ou menm ki masisi ankò. Ou menm ki masisi ankò. Bon, ranse avè m. Ou di masisi ankò. Ranse avè m. Ranse avè m, mouton m frape w atè a, m konnen gason k non. E sa k fè y ap twonpe nou an wi. Yo mèt twonpe m, m p ap janm, m pito pran yon moun k ap twonpe m, m pa pran masisi. Mawozo. Mèsi. Mawozo kreyòl. Mèsi pou prèv la. Mawozo kreyòl. Yo fè kare twonpe w cheri. Enhen, yo fè kare twonpe w. Oh chéri. Kanpe, fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe. Mete nan men. Poukisa bebe? Mete nan men m. Bebe ban m di w, ou konnen ke kouzen m nan te gen pou l te pran avyon pou l ale, wè sa m di w non? Kounye a se pandan l nan avyon anlè anlè epi m wè l gentan fè sik epi l lage lajan an ban mwen epi pandan m ap kouri m al dèyè lajan an, m kouri m kouri m kouri m kouri m kouri m kouri epi kou m ale m al pran lajan an, van alavè. Sa a se premye epizòd la, kounye a ban m bon an, ban m bon an kounye a. Men cheri, bon e sa m di w bebe, se pandan m ap kouri al dèyè l, e sa fè m pa pot kòb la pou ou. Ou pa t jwenn yon echèl? Non, sa vle di van an gentan al avè l. Sa w gen nan bouch ou la? Kisa? M wè san nan bouch ou. San? Ah wi, pandan m ap kouri al dèyè kòb la epi m sot tonbe epi m gon yon dan ki rache, tankou li pa rache non, li souke epi san an sòti deyò. E sa k fè sa? Oh, m pa t janm wè sa non. Ban m wè dan. Ban m wè dan. Ah, dan li gentan solid wi, wè sa, wi, li gentan solid. Wi. Enben, vini m pral fè l pi solid pou ou, bouzen.